Wi, n ap di w byenvini sou Konpa Event. Sa k ap fèt, bro? Ebyen, se yon plezi pou m fè gwo chita pale sa avèk Konpa Event. E deja nou di yon gran bonswa avèk tout entènot, tout sipè branche ki konekte nan moman an. Prezante w bay piblik la non, kiyès ou ye apa de mizik? Bon, non an deja se Lonbo Guerby e non datis la se Guerby Beats dwèt ZZ la e nou travay an fonksyon de la mizik e nou sòti nan yon fanmi de 4 gason e n ap fè mizik. Chak moun gon kote yo sòti nan peyi a wi men, nèg ki kote w ye? Bon, m se nèg Pòtoprens natif natal, men moun lakay mwen se nèg Tchòt. Guerby, e kiyès ki enspire w de mizik? Bon, m kapab di se papa m, se alèd de papa m ki se Mathieu, kote ke dè ke li te, nou te piti, li te konn ap antre enstriman nan kay la ki se piyano epi lè l pa la, m toujou ap use li epi men kòman ke ki pral vin bay Guerby Beats jounen jodi a. Depi kilè w ap fè mizik? Bon, m kapab di depi tou piti, men lè ke nou kòmanse devlope l se aprè 12 janvye, m kapab di 12 janvye 2010, nou kòmanse ap pratike, men nou te konn toujou jwe. Aprè 12 janvye nou kòmanse ap gen kontwòl lari a. Jodi a ou se Maestro Alezi Number One, ou se yon mizisyen konplè. Pale nou non avan de Alezi Number One, kòman pakou a te ye? Bon, avan de Alezi Number One nou te gen karyè solo nou, alò ki toujou egziste, men nou te plis fokis nan studio, paske nou se yon pwodiktè, nou travay avèk plizyè dòt atis, avan sa tou m te konn ap frape, m te nan plizyè lòt studio tou, nou fè anpil eksperyans, aprè sa m vin ateri nan Alezi Number One, kote ke m ap fè yon lòt eksperyans ki nouvo, epi n ap avanse. Alezi Number One, konbyen tan l genyen? Bon, Alezi Number One apèn septanm ki sot pase apèn ba nou 5 an. 5 an. Apèn ba nou 5 an. Kisa nou genyen, ann di pwodiksyon nou pandan 5 an, kòman sa ye? Bon, pandan 5 an, nou te gen 2 mizik ki nou te lage, men nou pa t twò fokis, ki se te Konsèy avèk Ne doutez pas. Apre sa, nou te vin jije li nesesè pou nou travay 3 lòt, e kote ke nou lage 3 lòt mizik ki se Mwen pare pou m papa, e Tribinal epi Danje. Pale nou de mizik sa an swa. Bon, mizik sa, m kapab di se youn nan tèks ke m ekri, ke m fyè, kote ke m gen ide Lucky Man tou, ke m voye yon gwo big up bay. Si m ka klere konsa, se gras a Lucky. Epi Touby Alezi tou ki se mèt djaz, manadjè djaz, demachè tou sa, etsetera. Bon, Mwen pare pou m papa, li gen pifò konsèp yo se mwen menm, enstrimantal se mwen menm, solo tou sa. Epi mwen, Lucky Man bay ide. Touby Alezi bay ide, paske ou konnen lè w ap fè mizik lan ou pa ka travay li pou kò w sèlman. Ou kapab fè sa, konesans lan pa nan yon sèl tèt. Ou kapab fè sa epi lòt moun nan di, ah se te ou menm maestro m t ap fè sa wi. Bon, ou konnen. Pou m pale an gwo de mizik lan, brèf, ki se Mwen pare pou m papa, m panse ke anpil nan moun, sa konn rive ke gen ak ki konn fotif, kote ke ki vini yon bebe ki vini sanzatann, kote ke moun nan pa pare. E mwen menm, m di l nan mizik lan ke m pare pou m papa, e m ret kwè ke m ap asime responsablite m e m ap kenbe pawòl mwen. Eksperyans venki. Pa ankò, men trè byento. Guerby, e di nou non men, nou te toujou wè w ansanm avèk Bòz, e Mass Konpa, e sè dènye tan, e epòk Douli malad. E kòman sa te ye? E paske anpil jèn djaz fonde an Ayiti, gen pase ki pa rete. Nou ka pran egzanp, le ka de Toxic, e kòman rele jèn ti flannè sa, e Gérald Casino, e Carisma. Apre 5 an sa, èske nou gen ase de bagaj pou n kenbe? Paske nou gentan konnen jan peyi a ye a, djaz pa jwe, pa gen aktivite an Ayiti, e nou baze an Ayiti. Kòman n fonksyone? 3 mizik, antre nan stidyo, depans, 3 videyo. Kòman sa ye? Bon, deja, m kapab di se avèk suè fon nou, se avèk may nou, epi Lucky Man tou ki pa lage nou yon may, etanke yon zanmi, yon mèt djaz, m ka di sa tou, ki toujou ap sipòte djaz la. Bon, pafwa ou konn wè m avèk Bòz, ou konn wè m avèk Mass Konpa. Bon, ou konnen, yo toujou di tout mizisyen se yon sèl kòt fanmi. Pafwa, Bòz, m konn toujou jwe avèk Junior Bonheur, se zanmi m, se majistra pa mwen. Epi apre sa, Gracia Delva tou, li te rele m, nèg yo te jis rele m pou m te kenbe pou yo paske yo te di m Douli pa t kapab. E le moman se te tout plèzi m tou pou m te al depane nèg yo. E nou te trè byen pase, gras a Dye. Trè byen pase, s on abitid ou te konn repete avèk nèg yo? Kòman sa te ye? Non, m pa t konn repete avèk yo, san repete. San repete, epi gen bagay ki konn moute tou, se pandan m sou stage la l tou moute. Enpwovize. Yo jis voye mizik yo ban mwen nan yon sware, epi m jis travay, epi demen si m al depoze. Kerby, lè w di se swè nou, An di, kon di moun yo si grès kochon an kuit kochon an. E kòman sa? Bon, pou fonksyonman an, Alezi toujou afiche tèt li. Nou poko ka jwenn yon gran pwomotè, yon gran medya. E deja tou, m tou voye big up la bay Konpa Events k ap fè yon gwo travay. Yon gwo travay e m respekte sa, chapo ba. E Johnson kou zanmi pa m, bon bagay. E bon, nou poko jwenn yon gran pwomotè kòmsi ki afiche Alezi avèk yon lòt gwo djaz. Men Alezi, nou menm, nou kwè nan ede, nou toujou afiche. Pafwa nou pran yon jèn djaz parèy nou epi nou afiche nan Petyonvil. Se konsa nou fè l. Depi kilè? E kisa n konn benefisye? Kòman antre a ye? Bon, antre a ou konnen, moun nan pou lajan pa gen lajan. Men le pli souvan moun nan jan l konn, jan piblik lan konn reponn, piblik lan konn reponn. E ou konnen Alezi tou gen fan ni, depi nou fè sa nou sonnen, depi nou fè sa nou afiche, moun yo deplase. E deja m voye big up tou bay chak fan Alezi e chak mizisyen djaz Alezi number one. Depi lè w nan mizik, byen ke w pa bay konbyen tan w gen nan mizik, ou di depi w tou piti. Bon. Ou bay laj Alezi, men ou pa bay laj ou gen nan mizik. E laj mwen gen nan mizik? Pwofesyonèl. Bon! Kòman m ka di? Depi m piti m ap fè mizik, m te chanpyon nan konkou Canal Bleu. Epòk la m te ka nan 16, 17 an. Etanke atis oubyen? Etanke atis. M te chanpyon, m pa raple m ane a non, kapab nan 2013 konsa wi, si m pa manti. E lè sa m te katriyèm, m te katriyèm, bon, m te fè pati de 5 finalis, excusez moi. E apre sa, depi m piti, m toujou patisipe nan konkou legliz, tou sa. Epi n ap avanse. Kerby, ann di depi lè w ap fè mizik an swa, an tèm de pwofesyonèl, ki atis, bon, byen ke w travay avèk Gracia Delva, men se sou sèn, e ki atis, ki mega hit ou gen nan lari a, lè w pase yon kote pou yo di, waw, sa e touch Kerby, man, hey, good job. Gen mizik, m gen mizik e Junior Bonheur te lage, ki se li te fè pou peyi a, se mwen ki te fè solo sa. Gen lòt tou, gen jèn atis ki underground ke se mwen ki fè solo a, alò w konnen, mizik la, lè moun nan se yon jèn atis ke l ye, li pa jwenn yon pwomotè vrèman, si atis la pase, ou pase. Men a nivo ke atis la pase a, se a nivo a ke tou, sa w travay ke ou fè a, l ap rive tou. Paske lè ou fè yon solo sou yon mizik yon atis, Si l rive a 80 pousan, se a 80 pousan tou m kapab di yo tande w. Sa vle di se konsa, m kapab di m travay avèk Wid tou, byen ke l poko lage sa ke m travay yo. M travay 4 pwojè sou nouvo albòm Wid lan. Wid ex. Zenglen. Ok, ok. Ex Zenglen. Kerby, kisa nou kapab rete atann de Alezi Number One? Paske, jan m sot di l la, peyi a. Paske sa w ap fè a, si w di chak dimanch w ap afiche w nan tèl klèb e w peye klèb la, ou peye pou konsome, ou peye mizisyen, hey, pa gon bagay vrèman vre k antre, w ap rive yon lè w ap dekouraje. Kòman sa ye? Yo, bon dèfwa tou bagay yo mande bon sans. Chak dimanch afiche. Pafwa. Bon, kanmenm, se fason de pale. Wi, wi, wi. Men nou menm Alezi nou pap fè l konsa, nou fè bagay yo avèk bon sans nou. Petèt chak 2 dimanch oubyen chak 2 dimanch nan yon mwa. Sa vle di ke la, w ap ekilibre l, ou bay moun k ap vin danse w lan tou posibilite pou l vin enjoy li. Paske deja ou menm ki se mizisyen fò w travay yon playlist pou moun nan pa jwenn menm bagay la. Sa vle di ke se konsa ke nou fè l. Bon pou atant, Alezi ap prepare albòm. Alezi ap prepare albòm, men nou lage 3 mizik sa yo toujou pou n tcheke lari a. Paske nou gentan konnen bagay yo e kanpe goumen. Bon, mwen menm m kapab felisite w bro. Paske oparavan, m pa t konnen ke ou te konn chante, pou byen di w, m pa t konnen ke ou te konn chante. M te senp konnen w etanke mizisyen. E lè manadjè a voye 3 mizik yo ban mwen, m potko konn kiyès. E m vin ap tande, mwen pare pou m papa. So, e pa pandan w la m ap di sa. E m te di manadjè a sa deja. So, mwen m kapab di m felisite w. Mèsi. Tèks la bèl, E yo, bèl imaj, byen ke videyo a poko lage, m panse ke si m nan manti, lè videyo a sòti, piblik la pral demanti m. Ap demanti w. So. E ti sa yo wè. Soulye lò a sèlman. Wi, ti sa sèlman yo wè a, se w frèt kach. M pa bezwen di w pou rès la. Bon, e di nou non men, kòman relasyon moun a moun nan ye anndan Alezi? Bon, Alezi s on fanmi. S on fanmi. E menm moun tou ki chwazi ba Alezi, Alezi number one sipò pa l, yo wè ke kòman nou fonksyone. Nou gen wi, nou gen non. E Alezi, anndan Alezi pa gen trèt. Ou fè m sa, entèl di gitaris sa, a, ou fè m sa, m pa t renmen l non frè m. Epi sa w tande a, tout bagay close epi n ap bwè, n ap manje ansanm epi n ap avanse, n ap travay mizik. Apre 5 an an, pa gen yon gran debouche ki fèt. Lè m di pa gen yon gran debouche, pa gen yon pwogram ke yo afiche Alezi number one. Jan konjonkti peyi a ye a, dènye pwogram ke nou te fè se te nan Volcano Petyonvil. Lè sa moun yo te reponn, ou konnen moun yo bezwen anbyans lan, yo bezwen plezi an, men vi jan ke bagay yo ye jounen jodi an, yo pèmèt ke yo pa ka sòti. Gen moun ki pè sòti, gen moun ki anvi vin danse djaz la. Sèlman n ap mande yon chans, e konsa nou ka pale. Men, mank dafich djaz la, èske se pa yon pwoblèm de pwodiksyon? Bon, ou konnen nou te nan studio nou t ap travay. M panse kounye a la. Men apre 5 an? Si moun yo te konn reponn. Si moun, non, moun yo te konn toujou reponn pandan 5 an. Men yo t ap mande nou mizik, men kounye a la djaz la lage. M panse kounye a la, si moun yo te konn toujou reponn, lè nou fè bal li te konn toujou gen moun, mete l a 80, 90 pousan. Alò m panse kounye a la, e pa krake, e krake l ap krake kounye a. Alezi, ann di bon, ou menm ou se maestwo djaz la, e kòman antant lan ye? Paske deja gen 2 mizisyen, 2 atis ki kanpe devan djaz la, kòman chwa yo vini lè n ap pèfòme live? Bon, chwa yo vini de mwen menm. Se mwen menm ki bay nèg yo tout sa ke pou yo fè. M dispatche mizik yo lè y ap chante. Pafwa m egalize l. Pafwa tou mwen menm m pa twò sou chante, ou ka wè m pase nan yon grenn mizik, nan yon de grenn mizik, si y ap chante 10. Ou konnen. Dwèt la e li m ap fè travay nan moman an. Kòman antant lan ye devan djaz la, 2 Wi, nèg yo alèz, yo alèz, yo alèz antre yo, yo alèz, jeu d'ensemble nan respekte epi djaz mwen bon ban dèyè m nòmal, m voye big up pou chak grenn nèg ankò. Lè w di tout nèg alèz, e èske se pa moman ke yo nan djaz la oubyen? Non, ni andeyò de djaz la, ni anndan djaz la. Kevy, di nou non, èske ou fè pati de manm fondatè Alezi? O wi, m fè pati de manm fondatè Alezi. M kapab di ke m se Alezi. Ou se Alezi? Wi, m se Alezi. Pa gen moun ki vini o kou de wout? Wi, gen moun ki vini o kou de wout. Gen moun ki vini o kou de wout. Ki rezon ki fè premye? M kapab di Dumano Haiti vini o kou de wout. Dumano kiyès misye ye? Bon, pafwa m pa vle itilize premye chantè, premye chantè, dezyèm chantè. Paske depi nèg la se li k ap chante nan moman an, pou mwen menm li se premye. Youn nan chantè yo. Paske se li ki an lid. Wi, patnè ki wouj la, Dumano, se li menm ki chante mizik Danje a. Misye jwenn nou o kou de wout. Wi, nou jwenn nou o kou de wout. Men kanmenm, se nou pou di l. Fòma sa a, li te kòmanse avè l, de chantè devan? Non, nou pa t kòmanse avè l. Oubyen se ou menm ki te kòmanse etanke chantè? Mwen menm, Tchouko, pa Tchouko. Se pa Tchouko ki te kòmanse chante. E mwen menm tou m te konn toujou chante, kote ke m dèyè kibòd la. Fè doub travay. Wi, doub travay. Jounen jodi a, si gen yon desizyon k pou pran o non de Alezi, èske, ann di si manadjè a pa reponn a 100 pou 100, èske ou ka di, bon, oke, bon mwen m reprezante, e kòman sa ye? Wi, m kapab reprezante, men m plis reprezante mizikalman. Kòmsi nan studio, sou sèn, m pase tout konsèy mwen. Pa biznis? Bon, pa biznis, m kapab toujou pote yon konsèy, men m pa oze. Ki kote yon moun bezwen mizik oubyen pwodiksyon oubyen pwodui Alezi, pwodui Kerby, ki kote, sou ki platfòm yo kapab jwenn yo? Bon, moun yo prale sou tout platfòm yo. Alò m kapab di majorite. Instagram, TikTok, YouTube, SoundCloud, etc. Epi n ap ekri Alezi Number One epi n ap moute, n ap jwenn 3 nouvo mizik ke nou lage yo avè ti bout videyo ke nou lage an tou. Bon, pou Guerby pèsonèlman, depi nou ekri Guerby Beats, m ap moute, n ap wè m e n ap wè sa ke m fè e n ap wè travay ke m te konn fè avan E pou m byen di nou, karyè solo mwen pa kanpe, karyè solo m pa kanpe, m still toujou ap frape, m plen mizik la. Lè w di karyè solo w pa kanpe, e ki, paske gen mizisyen oubyen gen atis ki fè pati de yon djaz, epi sa w tande a, li vin yon pwoblèm pou li menm avèk enstitisyon an. Bon, si m se Alezi, karyè solo m p ap deranje Alezi. Ou panse sa? Non, li p ap deranje Alezi. Ki sa k fè w di l p ap deranje? Sa k fè l p ap deranje Alezi, m panse ke pwogramasyon Alezi, m ap toujou veye ke pou mwen menm a Alezi nou pa pwograme menm lè. M ap toujou veye sa. Si l pa vini? Bon, si l pa vini, si l pa vini, si l pa vini, si l pa vini, non m pa kwè. Ou pa kwè. E n ap jere sa tou. Kèpi, si w pa t yon atis, ou pa t yon mizisyen, kisa w t ap ye menn? M t ap yon doktè. Ou renmen l anpil? Anpil. Oh. Ki pi gwo regrè w genyen depi lè w ap fè mizik? Bon, pi gwo regrè m gen, m kapab di se imilyasyon. Se imilyasyon m yo. Paske gen de bagay, gen de jan ou konn fè yon bagay pou yon moun, but ou wè moun nan, li menm ankò l chwazi mete po figi anba pye w pou l lage w atè. Men m pale etanke lòm. Pou m byen di w, m pa konn vle defèt sa ke m fè pou yon moun. Tout sa m fè pou yon moun, m fè l, m fè l nèt e m fè l a tout kè m. Men, gon jan moun nan ou wè l vin kanpe anfas ou. Men etandone ke ou se lòm, m oblije lage l san filtè, m lage l dirèk. M ap pale etanke lòm. M pa Dye. Kevy, èske ou ka di nou ki bagay ou pa renmen e poukisa? M pa renmen lè moun derespekte m. Ou pa renmen lè moun derespekte w. Paske se yon, si moun nan derespekte w, li ka fè w lèd. De bagay ou pa ka viv san yo bro. Lajan, fanm. Kevy, remèsye tout moun ki sipòte w yo man, tout zanmi alezi yo, tout, paske chak djaz gon true fan man, yo. Yo, m voye yon gran big up bay tout moun, tout fan Alezi number one. E Konpa Event espesyalman ki deplase pou vin fè ti pale sa. Alò m kapab di yon gwo pale. Sa pa ti pale. Gen de jan, gen de jan Konpa Event ap klere w, sa pa ka ti pale. Yo, yon gran big up. Epi mesaj ke m ap voye ke nou youn renmen lòt, sitou nan peyi a, epi Ayisyen, nou wè kòman bagay yo ap dewoule, ke nou youn apresye lòt. Bay bay nou youn lòt valè ke yo merite. Epi m panse ke n ap avanse ansanm. E m respekte nou chak e m renmen nou tout. E ke Bondye beni nou, ke Bondye beni Ayiti. Remèsiman zanmi fanatik, e zanmi djaz, mèt djaz. Bon, Manadjè. Mèsi. Bon, To bi Alezi, ki se afè pa m, bon bagay, fanmi m, frè m, zanmitay mwen. M voye yon gran big up tou pou Jurgens, Clavel, e tan dot moun tou k ap sipòte Alezi. Lucky Man, bon bagay, se djaz ou Johnson. HMI PPV, c'est une plateforme de diffusion d'événements en direct avec des contenus exclusifs. Contenus exclusifs. Al download application an jodi a menm sou telefòn ou oubyen tablèt ou epi subscribe pou ka rete konekte. HMI PPV.